Èske se yon bon bagay pou yon moun chire, boule lajan? Lajan se yon bagay ki espirityèl. Lajan genyen enèji. Gen moun ou wè, yo travay, tout sa yo fè, lajan pa rete, lajan pa ret chita lakay yo. Lajan rete kote yo di l byenveni, kote ke li welcome. Lajan pa rete chita kote yo pa ba l bon akèy. Yon moun ki pran lajan, ou chire l, oubyen w boule lajan, ou modi tèt ou. Benediksyon kote lajan sa pap vin lakay ou. Tout sa wap fè ou bezwen lajan. Pa gen anyen lajan pa atache avèk li. Kèlkeswa bagay la lajan ladan, ou bezwen manje, ou bezwen fòk ou travay pou fè lajan. Ou redi pou fè lajan. Lajan se youn nan bagay ou redi pou fè. Ou sipoze welcome lajan. Nan moman sa a la ki se fen dane, kote ke lajan an mouvman, enèji lajan an li fò anpil, lajan ap depanse, moun ap achte, moun ap bay, moun ap fè kado, moun ap achte kado, lajan an mouvman. Donk, si w gen chans, yon moun fè w kado, li mèt piti, yon ti kòb, welcome kòb sa a. Di l byenveni, di mèsi a moun ki ba ou l la. E mete lajwa nan kè w, fè kè w kontan pou sa moun nan ba ou a, kit li piti, kit li gwo. Paske se enèji sa ou pral pote a ki pral rale l lakay ou. Ou konn kisa ki vrèman mennen benediksyon lakay ou, se gratitid. Lè yon moun ba w yon bagay, ou rekonèt moun nan ba w bagay la, ou apresye sa. Lè moun nan ba w bagay la, ou di mèsi. Yo rele sa gratitid. Menm Bondye nan syèl la, ou sipoze toujou ap fè gratitid anvè li. Ou sipoze toujou ap di Bondye mèsi pou sa l ba ou. E depi w ap di mèsi pou sa l ba ou, l ap ba w plis. Paske sa li enpòtan. Si yon moun ba w yon kòb, ou twouve l twò piti, ou twouve moun nan derespekte w, ou pa di mèsi. Gen moun li pa di w mèsi, men ou gentan wè sa moun nan vle di. Gen moun ou konn voye yon kòb, ou voye yon kòb pou moun nan. Moun nan pa menm rele w pou l fè w konnen li jwenn kòb la non. Se ou menm ki oblije, aprè yon 2 jou, yon 3 jou ki rele moun nan, ou te jwenn bagay la, oh wi m te jwenn li wi mèsi. Lè yon moun ba w yon bagay premye sa w fè se di mèsi paske moun nan li travay pou l fè kòb la, gen moun se nan nwit yo travay sa vle di yo pa dòmi. Moun nan gen afè pa l li te ka regle, li kite l, li pran kòb la li ba ou l. Se yon lòt bagay. Tout sa yo se enèji k ap sot sou moun nan l ap ba ou. Moun nan, on fwa ankò, li gen yon bagay pou l ta fè, li kite sa l gen pou l fè, pou l deplase, pou l al nan yon biwo transfè, pou l al fè transfè a pou ou. Tout sa yo se enèji. Donk, ou menm k ap bay la, se enèji w ap pèdi. Moun k ap resevwa li menm se pran l ap pran enèji. Byenke, nan 2 pati sa yo, moun k ap bay la, l ap beni plis. Men moun k ap resevwa a, li sipoze konnen pou l di mèsi, pou l kapab toujou jwenn. Gen moun ou p ap jwenn yon lòt fwa. Si chak fwa m ba ou ou pa di m mèsi. Si chak fwa m ba ou, se mwen menm ki pou rele w pou m mande w èske w jwenn li. Paske ou pa di m mèsi, ou pa di m ou jwenn li, paske w twouve sa m ba ou a twò piti. M p ap ba ou ankò. Paske m pa gen mwayen pou m ba w plis. Ou gentan ofanse m. Sa w fè a li fè m mal. Ou p ap jwenn nan men m ankò. Donk, gratitid, nou menm, lèzòm, se yon bagay nou sipoze mete lakay nou. Sonje, sonje di moun mèsi pou yon bagay li fè pou ou. Sonje di moun mèsi li mèt se chita l te chita pale avèk ou nan yon moman ke w te bezwen yon moun pale avèk ou. Gratitid, gratitid, toujou fè sa si w bezwen beni. Lajan n ap gade la a, gen moun ki wè lajan kòm yon move bagay. Depi w wè lajan mal, li p ap vin lakay ou. W ap toujou gen pwoblèm pou lajan. E dèfwa ou gen pwoblèm la, moun nan te ka kote w la, l te ka ba ou. Se pa ba ou moun nan pa ta ba ou non. Se paske lajan pa atache avè w, moun nan pa wè kòman pou l ta ba ou l. Li pa gen yon entansyon, li pa gen yon ide pou l ba ou l. Donk, konsèy m ap ba nou, pa janm twouve sa yon moun ba ou ke l twò piti. Paske w pa t genyen. Menm si w te genyen, li pa t pou ou, moun nan ba ou sa l deside, sa l santi l ka bay, sa kè l di l bay. Si w pa bezwen l, retounen l bay moun nan, di l non mèsi, m pa bezwen, m gen, m pa gen pwoblèm pou sa. Ou dimwens ou menm, fè yon lòt moun kado l. Tan pou w chire l, tan pou w boule l, bay yon lòt moun li. Paske, lajan mande anpil enèji pou w mennen l lakay ou. Ou travay, ou pran lari, nenpòt bagay ka pase w sou wout la, paske kisa w ap fè? W ap chèche lajan. Paske pou w viv, ou bezwen lajan. Menm lè anpil moun ap di lajan se yon vye bagay, men ou pa ka viv san lajan. Donk, lajan enpòtan, men ou pa ka fè l sèvi Dye w. Bondye enpòtan pase l. Men Bondye li menm li konnen ou bezwen lajan. Li konnen lajan enpòtan. Nan Bib sa w ap sèvi a, gen anpil pasaj ki rezève pou lajan, kòman pou ramne lajan lakay ou. Donk, li twò pa fasil pou moun gen lajan. Tout moun k ap redi, tout moun k ap fè, menm bandi k ap touye, k ap fè tout sa k mal yo, ki sa k fè y ap fè yo, dèyè ki sa yo ye, se dèyè lajan. Donk ou menm, ou deja pa genyen, si w moun fè w kado, li mèt piti kou l ye, se di mèsi. Se bay gratitid, se di moun nan mèsi, di Bondye mèsi paske l te mete nan men moun sa pou moun sa te ka ba ou. Menm si sa moun nan ba ou a pa anpil, ou gen dwa pa ka manje 2 jou avèk li, men jodi a, li retire grangou nan vant ou. Moun nan gen dwa pa ka ba ou pou w ap achte bagay ki chè pou w al fè wè, men kanmenm sa l ba ou a, li mèt se yon pen ou ka manje avè l. Jodi a la ou ka wè w ap manje pen sa a. Pen sa a ou wè w ap manje a, yon lòt li menm li pa ka manje l. Pou moun fè w kado, 20 dola, 10 dola, ou twouve l twò piti, moun nan derespektan. Pandansetan, on lòt li te mèt te jwenn 5 dola, li t ap wè s on pakèt bagay. Donk, kisa m vle di nou? Mete gratitid lakay nou. Kiltive rekonesans. Kiltive sa yo ka rele, anfen, toujou sonje pou w di mèsi, mèsi lè yon moun ba w yon bagay. Ok? Paske moun nan k ap ba ou a, ankò m di nou, li beni lontan pase w, ke ou menm k ap mande a. Donk, ou menm chèche ramne benediksyon pa w la nan sa l ap ba ou a, sonje di l mèsi. Priye Bondye pou li paske li te gen fòs pou l te travay pou l te ka jwenn ti sa l te ba ou a menm lè l pa t anpil li pa t fè kè w kontan men kanmenm lache kè w mande Bondye pou l retire sa nan ou pou kontante paske moun nan li gen afè pa l pou l regle se sezon fèt moun nan ap ba ou li menm tou pou w fè bèl pou w ka pase fèt la byen li menm tou li ta renmen fè bèl a tèt li ta renmen pase anpil fwa moun nan ba ou li menm li pa fete donk. Piga nou engra. Engra modi moun. Engra pa beni moun. Engra rann moun rayi moun pou afèl. Donk kiltive sa lakay nou ok. Si ou gen lajan nan menw, bon ou gen ou gon kòb li pèdi pou mwen menm son malediksyon. Alevwa pou ou menm pou kenbel avèk kòlè ki son move bagay ankò, avèk kòlè ou chirel, avèk kòlè ou boulel, ou twouve ke moun ki ba ou la l ba ou twò piti, ou pa vo sa, ou pa merite sa. Si ou pat vo, ou pat merite, ou pa tap bezwen nan men moun, ok. Kiltive sa lakay nou. Gratitid. Sonje di mèsi. Remèsye yon moun ki ba ou piti kou gwo. Li ba ou selon li menm, li ba ou selon kè l, li ba ou selon sa l genyen. Li gen dwa se pa sèl ou menm l ap bay, li gen dwa gen plizyè moun l ap bay. Li pa ka ba w plis ke sa l ba ou a paske li santi fòk li bay plizyè lòt moun menm lè l pa anpil. Ti sa l ba ou a ou ka twouve l piti poutan li menm li depanse yon pakèt nan bay. Ok? Sonje sa. Toujou di mèsi. Gen moun ou pap jwenn de fwa nan men depi w pa di mèsi. Gen moun li voye bagay la ba ou, ou resevwa l, ou pap remèsye l, ou pap fè l konnen ou resevwa l paske l twò piti, ou fini la. Gon lè wap gon pwoblèm ki pi enpòtan, wap bezwen pi piti ke sa nan men l, li pap ba ou ankò. Tout moun pa gen menm kè. Sonje sa, lajan spirityèl e lajan genyen enèji, ok.